Lekòl pa bay konesans. Non, lekòl pa bay konesans. Lekòl vann konesans. Lekòl se vann li vann konesans. Si w pa gen kòb, ou pa ka achte konesans. Se vann yo vann li. Pa gen yon timoun k ap sot la pou l moute ka sè Mani ale, pou l ale nan Sendomeng, pou l ale nan Nòmil Pozi, san paran l pa gen mwayen pou peye pou li. E sesi, si se premye tranch la ou gen pou bay, yo ba w mezi premye tranch la. Kou premye tranch la fini, sa k pase? Pa gen kòb ankò, ranvwa. Ranvwa pral fèt. Y ap voye pitit la tounen. Tout kè w ap dechire. Yo voye l tounen. Poukisa? Paske rès kòb la pa gen. Si m konprann byen, se achte w al achte konesans. Se kòb ou bay. Ou achte konesans lan. Men sa k pi bèl nan koze a, ou al achte konesans la se vre, ou achte l, men se pa pou met nan tèt pa w non kòm manman papa. Men non, ou achte l pou met ki kote? Nan tèt timoun nan pou ou, menm si w pa genyen l. Menm si w pa konn li, ou pa konn anyen ditou, men ou achte konesans la, ou di, mete l nan tèt pitit la pou mwen. Se achte ou achte konesans la. Lekòl pa bay konesans. Lè w fin achte l, met nan tèt li. Kounye a, kòm malere malerèz, avèk ki lajan ou achte konesans la? Ban m di nou ki lajan. Te kwè se lajan bannann, kòm nou se moun Marigo. Te kwè se lajan bannann ki nan tèt ou. Te kwè tankou mwen menm, manman m se te moun ki te konn fè raf, ki konn vann kafe. Te kwè tout pawòl anpil m ap di la e lajan kafe ki nan tèt mwen. Lajan kafe. E kafe l te konn ap vann. E raf li te konn ap fè, rafle gonm, rafle kisa, rafle kodenn, se sa angle la te konn ap fè isit. E yo k nan tèt mwen. Donk ki lajan? Li t ap travay Kaplenon Moyiz jous nan Segen. Nan fredi a, e kwè e lajan travay kay mwen ki nan tèt mwen. E yo menm? Tout bòdè w timoun ap fè bòdè pale anpil la, sa k nan tèt li a, e kwè e achte achte l pou li, epi avèk ki lajan? Lajan al bò mache a, al vann kichòy, yo nan tèt timoun nan wi. Tout bòdè l ap fè a, pafwa l bliye sa. Lè yo mouri, nou pa kapab bliye moun sa yo. Grann sa a, se grann sa ki te bay manman, se grann sa ki te bay papa ki fè jounen jodi a ou kapab la. Nou pa kapab bliye moun sa yo..